Bonswa tout moun, se yon plezi pou nou avè w sou platfòm Guy Wewe Radio a. E jodi a m gen yon gwo pèsonalite nan kominote a avè mwen, se Bishop Gregory Toussaint e jodi a nou pa pral pale de fòseman de evanjil, men nou pral pale de peyi. Bishop Gregory, bonswa, byenveni sou Guy Wewe Radio a. Mèsi Guy Wewe, se yon plezi pou nou sou platfòm sa a jodi a. Mèsi pou lenvitasyon. Alò, depi yon bon ti tan, ou lanse yon mach pou kanmenm mobilize Ayisyen nan dyaspora. Ou gen plizyè motivasyon e ou menm pale de yon apèl ke w resevwa de Bondye dirèkteman pou lanse mouvman sa a, ou rele l yon mouvman. Nou konnen peyi Dayiti sa fè yon bon ti tan nan kalamite. Pastè Gregory, poukisa se jodi a ou jwenn apèl sa a? Èske moun ke w ye a pa t entèpele pa sa k ap pase ann Ayiti pou te lanse bagay sa a deja? Trè bèl kesyon. Ekout, li enpòtan konprann vokasyon yon pastè, nèspa, yon legliz. Nan chak sosyete, nan yon sosyete, chak enstitisyon gen responsabilite premyè yo. La responsabilité de l'église, premièrement, c'est la prédication de l'évangile, sa vle di se sèl legliz ki ka prepare yon moun pou son etènite. Legliz gen dwa bati lekòl, men depatman de ledikasyon ka fè l tou. Legliz gen dwa bati òfelina, men afè sosyal ka fè l, eksetera. Men sèl enstitisyon ki ka prepare moun pou etènite yo se legliz. Donk, fokis yon egliz dwe premyèman la prédication de l'évangile. Donk se sou sa yo mwen menm, mwen te asire m ke m fokalize m pandan lontan. Men, gon jan ke yon bagay ap dejenere, lè on bato ap koule, gon kote l rive, kote tout moun konsène. Donk, m panse se nan sikonstans sa a ki fè Bondye entèpele m de fason dirèk pa rapò a mach sa a sur Haïti. Alò, mach sa a sur Haïti, li mobilize tout moun, e tout kouch, tout moun gen enterè ladan l, piske peyi a pa, se pou tout, gen pakèt kouch ladan l, nou ka di se yon peyi layik. Jodi a, ki demach ki fèt pou pastè Gregory ki antreprann demach sa a, pèmèt lòt moun ki petèt pa pataje menm fwa avè l wè tèt yo nan mouvman sa, piske se Ayiti? Sa nou fè, se ouvè mach la ak tout moun. Donk, ou kapab remake ke, pa egzanp, menm nan piblisite nou yo, oubyen nan flyers ke nou mete deyò, ou wè l sèlman fèt sou yon tit Souf pou Ayiti. Li pa nesesèman fèt sou non legliz la, ni l pa menm fèt sou non radyo kretyèn ke nou genyen. Nou kite laj pou tout Ayisyen kapab idantifye ladan l. Etan done nou gen yon peryòd de tan ki te limite devan nou pou nou fè mach la, donk sèlman kèlke semèn, donk sela ve di nou pa t gen chans pou nou kontakte tout moun endividyèlman, men nou te di konsa, sa k ap fèt pou peyi Dayiti a, tout moun konsène ladan l e tout moun envite. Nou swete tout moun la byenveni e jiska prezan nou gon bèl repons de la part de diferant kouch nan sosyete a. Alò, ki mwayen on moun jodi a ki wè tèt li nan mouvman sa, ki pa fòseman atribye a legliz, ka vin pote kout men pou mach la se yon reyisit? Oh, soufpouhaiti.com, donk nou gen yon sit entènèt soufpouhaiti.com, l ap ba w tout direksyon kote n ap mache. Donk, jan n ap di, donk, nan moman ke n ap pale a la, donk, nan moun ki sur demande mayo ke nou genyen, nou gentan gen apeprè 250 mil moun nou konnen ki pral mache nan diferan kote, e yo nan diferan kouch, e, ou konprann mwen, yo sòti nan diferan sektè nan sosyete a. Donk, soufpouhaiti.com, se la ke nenpòt moun kapab ale, w ap jwenn nan ki vil, nan ki eta ke n ap mache, n ap mache nan tout 50 eta yo, oubyen n ap prezan, n ap patisipe nan tout 50 eta yo. Gen eta n ap mache, gen eta n ap sèlman kanpe, men n ap patisipe nan tout 50 eta yo. Donk, yo kapab jwenn enfòmasyon sa yo la. N ap nan 58 peyi, nan soufpouhaiti.com, yo kapab ale la, y ap wè nan ki peyi ke n ap ye e ki kote n ap ye nan peyi sa yo. Alò, gen anpil rezilta nou atann de mach sa a, e ou di l, m ap redi l ankò, ke se yon apèl de Dye. Si mach la reyisi nan dimansyon w swete, èske ap gen yon swivi? Oubyen si l pa reyisi, èske ap gen yon swivi? Wi, ke l reyisi, ke l pa reyisi, e nou konnen l ap reyisi, men ke l reyisi, ke l pa reyisi, definitivman ap gen yon swivi. Donk, kòm nou di, nou p ap fè yon mach pou yon mach. N ap fè yon mach paske nou entèpele a sa k ap pase a. Un, c'est quelque chose de la part de Dieu. Deux, dezyèmman, nou entèpele e nou vle des résultats concrets. Donk, cela veut dire kounye a, aprè la mach, n ap kontinye travay. Avan mach la, nou te travay, aprè la mach, n ap kontinye travay. Jan m te di ke yon mach. mach an li menm, se pa li ki regle anyen. Yon mach an li menm pa regle anyen. Yon mach, se yon levye de negosyasyon ke li ye. Donk, cela veut dire, lè mach la fin fèt, kounye a, les décideurs, les grands décideurs, nou ka, lè n al devan yo, an nou di ke se Ozetazini, kote n ap travay avèk Sena ameriken oubyen Chanm dè Depite, eksetera. Lè yon mach fin fèt, kounye a, vwa w vin beaucoup plus au sérieux. Sa se pa jis un pasteur oubyen un pasteur avec son église, men sa reflete sa ke kominote ayisyèn nan vle an Ayiti et à l'extérieur. Donk, cela veut dire, après la marche, travay la toujou kontinye, donk pou n ka arive à des résultats concrets. Alò, youn nan rezilta konkrè ou pale, se kesyon legalizasyon yon seri de moun isi, oubyen kenbe de pwojè, oubyen de pwogram ki an favè kominote ayisyèn nan. Sa se youn, piske nou gen yon ansanm de moun ki sou teritwa la deja. Men, ant rezoud pwoblèm moun ki la deja yo oubyen al nan sous Ayiti pou moun yo, anpeche yo vin la, kisa k ta ka priyorite, Pastè Grégory, kòm Ayisyen k ap gade? Ekout, m panse nou bezwen adrese les deux en même temps. Donk, il y a le besoin, genyen bezwen imedya, tous les deux enpòtan, genyen bezwen imedya de sécurité an Ayiti a, sa se klè. Men an menm tan tou, ABC, m t ap gade yon entèvyou yè swa, k ap di gen plis moun ki mouri, gen plis moun ki mouri an Ayiti k an Ikrèn. Pandan mwa janvye a avril, gen plis moun ki mouri an Ayiti k an Ikrèn. Donk, cela veut dire, nan yon peyi konsa, lòske w gen yon peyi konsa, gen moun k ap mouri, ou gen yon kriz imanitè, se pa lè l fè sans pou y ap fèmen pòt. Donk, se un peu les deux. E an menm tan tou, kòm nou di, Ayisyen ki vini yo, Ayisyen ki vini yo, se yon aki ke yo ye pou peyi a a lon tèm. Ou genyen, lè w genyen an Ayiti, ou gen apeprè, ou gen mwens ke 1 pousan de jèn ki nan inivèsite. Donk, selon yon rapò Interdevelopment Bank bay, mwens ke 1 pousan nan inivèsite. Donk, cela veut dire, se lè jèn sa yo sòti deyò, yo gen chans pou yo fòme epi yo kapab itil peyi a. Donk, mwen menm, m bay egzanp endividyèl. Ok, evidaman, mwen menm m fèt Kafou, papa m te konn kondwi kamyon, nèspa, manman m te koutiryè. Mentnan, e nivo dedikasyon ke m genyen, ki fè m kapab sèvi peyi a jodi a, men se paske m gon chans pou m te sòti deyò, epi gon nivo dedikasyon petèt paran m pa t ap ka, li pa t ap ka, yo pa t ap gen le luxe pou yo ban mwen l. Men kounye a mwen menm, edikasyon m genyen an, li vin yon benediksyon pou la nasyon ayisyèn, dans la diaspora et en Haïti. E mwen menm, se pa sèlman yon ka inik, se le ka 70 pousan de la main d'œuvre qualifiée haïtienne, se an dyaspora ke li ye. Majorite de yo etidye a leksteryè. Donk, nou pa dwe wè l sèlman kòm yon gwoup de moun k ap kouri pou sitiyasyon imanitè sa, wè l kòm yon aki pou peyi a a lon tèm, si peyi a, ebyen, swete jèn sa yo la bienvenue plus tard pou yo kapab kontribye konesans yo, eksperyans yo a devlòpman peyi a. Youn nan mwayen ou ka petèt patisipe, swa dirèk ou endirèkteman, pou kanmenm ede frennen a sa k ap rive la pou egzòd ayisyen k ap kite Ayiti ale aletranje, se mete enfliyans ou e kò jan w ap fè l la. Èske demen maten, si peyi Dayiti retwouve yon wout politik, Pastè Grégory ka afiche l ba yon otorite li estime ki pote valè li ta swete pou peyi l? Mwen menm m toujou vle kenbe netralite m. M gen de zanmi deja ki patisipe dans la politique. Donk, m toujou di yo, ekout, m ap sipòte w antan k'ami, kòm tèl, men m vle ke yon politisyen konvenk piblik la. M vle ke yon politisyen. Gon fwa, sa te rive Miami, gon politisyen ki t ap kouri, li te mande Pastè Greg, èske w kapab sipòte m? M di non, m pa ka fè sa. M gen de jèn entèlektyèl avè m, m gen de jèn ki enstwi, m ka vini m fè yon entèvyou avè w, ou menm w ap defann koz ou devan yo. Konvenk yo. Fò ou konvenk yo. Se pa mwen k pou itilize enfliyans mwen pou w pase. Ma mwen menm m ka fè yon entèvyou avè w, m ka pale avè w, men se a twa. E si w retwouve w se yon moun ke w konnen, ki gen yon pwogram byen bati, li ta prévenir vaut mieux que guérir. Si w estime se wout sa k ap bon pou pèp la, poukisa w pa gide yo? L ap toujou bon ke moun sa li menm, li genyen responsabilite sa. Paske lè w ap sèvi avèk des jeunes, lè w ap sèvi, non sèlman jèn, men nou bezwen toujou kwè ke tout moun entèlijan, nèspa? Donk, lè w ap sèvi avèk des personnes ki entèlijan, fò nou pa souzestime kapasite danaliz yo, kapasite pou yo pran desizyon. Donk, si yon bagay, si yon moun vini, l gon bon pwogram pou la nation haïtienne, pou le peuple haïtien, menm jan m wè l la, men moun yo ap wè l tou. Donk, cela veut dire, donk, li pa nesesè ke mwen menm pou m wè l bon, lè fini pou m al enfliyanse yo. Si l bon vre, yo menm y ap wè l. Donk, se li, se ba l responsablite kandida pou l prezante, pou l prezante pwogram ni de fason klè, epi pou tout moun di konsa, a, sa fè sans. Gon vid politik, gen yon posibilite d'émergence d'un nouveau leader nan peyi a. Kisa w ka di moun yo ki ka wè w pran inisyativ sa pou pa prete w entansyon? Donk, kisa n wè? Ekout, mwen menm jan m wè l, m pa nesesèman wè tèt mwen kòm yon lidè k ap emèje nan moman sa a. Nou sou le teren an lontan, depi prè de 35 an, eksetera. Jan m wè l, se ke nou gon sitiyasyon kote tout moun bezwen pote kontribisyon pa yo. Donk, mwen menm, m ap pote kontribisyon pa m konsa. Yon lòt moun kapab pote kontribisyon l yon lòt jan, yon lòt moun kapab pote kontribisyon l yon lòt jan. Donk, pou mwa, nan lespri m, sa l ye, se ke antan ke yon lidè nan sektè kote m ye a, donk li enpòtan ke n pote kontribisyon nou nan fason pa nou. Voilà, mach la se pou le 9 de midi a 4 è, e mach la fèt nan tout 10 depatman peyi a, e anpil kote nan dyaspora. On ti rapèl t ap enpòtan pou moun ki ta swete patisipe. Donk nou raple ke mach sa l ap fèt nan tout 10 depatman peyi Dayiti, l ap fèt nan tout 50 eta dèzetazini, l ap fèt egalman nan 58 peyi dans le monde entier. Donk, men kòman ou kapab patisipe nan mach sa, se ale sou www.soufpourhaiti.com, www.soufpourhaiti.com. Donk, w ap jwenn pwen, w ap jwenn pwen de depa yo, pwen darive yo, kesyon pou mayo, kisa w bezwen pote pou mach la, ki lè a. Donk, tout enfòmasyon yo, w ap jwenn yo sou www.soufpourhaiti.com. Randevou 9 jiyè, medam e mesye. Mèsi, Pastè Grégory, pou ti tan sa ou te akòde nou pou nou te pale de gwo mouvman sa ke nou menm, nan Guy Wewe Radio a, n ap sipòte. Se t on plezi. Mèsi bokou. Merci beaucoup, Guy Wewe. Se yon plezi.